Mezanmi, gade yon bon ti manje k ap separe. Fanmi pa m, èske w ap manje? Gade tout videyo a wi, epi like, pataje videyo a bay yon zanmi w ki bezwen manje yon bon ti diri kreyòl, bon ti manje ayisyen. Gad kijan ti manje a ap byen pase mezanmi, l ap byen separe. Di m èske w t ap manje? Hein? Jan w wè ti manje sa byen prezante a la bon ti pwason. Mezanmi, di m si w t ap manje la famille, paske ti manje sa se koupe dwèt, men sòs pwa k ap vide. Èske w renmen lè manje w kole e mouye a anpil sòs pwa oubyen èske w renmen lè l apa oubyen lè sòs pwa a solid? Di m non la famille, mezanmi. Se ti bagay koupe dwèt. Mete non nan kòmantè a pou m kapab site non nan videyo a. E si w se yon fanatik TikTok tou, fè m konnen. La famille, men ti pwason an. Sa se bon ti pwason. Ti bagay sa tèlman gou anfen. Si w konn non pwason an, mete non an nan kòmantè a. Paske la famille, se koupe dwèt wi mezanmi. Mezanmi, gade yon bon ti manje mezanmi. M kite nou fin gade rès videyo a la famille, m pap pale twòp. Ann swiv kijan ti manje a bèl. Mesye, se koupe dwèt wi la famille. Sa se te pou yon lòt moun, ti rès manje sa t ap retire. Manje, nou pral byen pase la famille, byen pase. Ap byen pase ak 4 je. Mezanmi, bagay serye wi la famille, bagay serye. Waw, men ti manje a, waw, waw, se koupe dwèt.